Anpil zanmi ou chwazi kòm bon zanmi w souvan pa di w tout verite, pou yo ka mennen w nan fènwa. Aprann bay tèt ou bon zanmi, konn kiyès ou konsidere kòm zanmi w. Ou renmen mennaj ou, nou chaje ti pwojè ansanm. Li poko ka ba w iPhone 12 la, men l ba w sa l twouve ki pi enpòtan nan moman an, ki se afeksyon e atansyon. Li toujou la pou ou, men ou okipe zanmi w lan k ap fè lwanj jan nèg li ap ba l lajan ak telefòn. Men li pa janm di w se ak nèg marye l ap kouche. Li pa janm di w jan madanm nèg la ap joure l chak jou pou mari l. Epi se li ou anvi swiv. Tèt chaje. Ou se yon manman ki gen pitit, papa l pa okipe l. W ap batay pou w ba l lavi. Zanmi w lan menm ap fè limena. Ap di w li pa nan koze fè pitit san papa. Men li pa janm di w konbyen avòtman li fè. Epi ou vle l pou modèl. Waw! W ap viv ti vi w ak ti mwayen w byen onèt. Zanmi w lan menm chaje telefòn, pil fo cheve. L ap plede ba w konsèy pou w menm jan avè l. Men li pa janm di w konbyen imilyasyon l ap pran nan chanm otèl nan men gason. Epi se li ki besti w. Tèt chaje. Ou marye, vi an parèt nwa pou ou. W ap pase move moman nan maryaj la, men w ap sipòte epi ou okipe zanmi w lan ki divòse k ap di w li lib pou fè menm jan avè l. Men li p ap janm di w chak swa l ap kriye nan kabann li paske l tris pa gen moun ki pou konsole l. W ap travay menm si djòb la pa gwo, w ap fè ti degaje w onèt. Epi zanmi w lan menm ki pa menm gen 20 pousan konesans, ap byen pase nan yon travay. L ap di w pou w vin jwenn li, men li pa janm di w ke l ap kouche ak direktè a maten, midi, swa. Ou nwa, ou gen ti koulè nòmal ou sou ou. Zanmi w lan menm vin blan ak pwodui, epi l ap fè lwanj, l ap di w jan gason vin renmen l, men li pa janm di w si solèy pa fè l byen. Ou gen plis ke 30 an e ou toujou selibatè. Zanmi w lan ap fè stil sou ou paske l marye deja, men li pa janm di w konbyen dlo li janbe, konbyen mòn li moute pou l al kay ougan pou l mare nèg sa. Sa w pa konnen pi gran pase w. Sispann kite zanmi fè w fè foli. Anpil zanmi ou chwazi kòm bon zanmi w souvan pa di w tout verite pou yo ka mennen w nan fènwa. Si w gen yon moun nan vi w k ap fè efò avè w, pa fòse l fè sa l pa ka fè jis paske ou wè zanmi w posede. Sispann anvi rive vit paske w wè zanmi w lan gentan rive. Ou menm avè l p ap ale menm kote. Pran swen w pitit pou w ka rive byen. M renmen w anpil. N ap kwaze touswit nan yon lòt videyo.